la wi, pè a. Oh, bonswa. Premye tonton. M panse w pati wi, m panse w pati. M panse New York ou ye wi, pè a. Yo, m pa janm wè w, m pa janm wè w. Yo, ah, m te nan zòn nan wi. Ou bliye vizaj la wi. M te nan zòn nan, m pa tèlman soti. An, kòmsi ou la toujou, pè a? Kòman w ap di si m la ak si m la toujou a? M panse w pa la, m panse w pa la, m panse w pati deja. Sa vle di se bon ou menm wi, pè a? Wi, mwen menm an pami wi. Ok, ok. E pitit fi w la, li anfòm? Wi, ti fi m nan anfòm wi, men m genlè m pa raple m de ou non. Ah non, ou konnen, lè sa m te yon ti jan dezòd alepòk, ou chonje lè w te kenbe m nan kòlèt, sa vle di lè m t ap pale avèk ti fi w la. Ah! Mwen, wi, mwen, wi. M raple m, ti chen k te anlè a. Bon, ok. Ti chen k te renmen ti fi m nan. Si m te ti chen. Ou chanje vre, ou chanje vre, kounye a lè pa, e pa. Wè, m fin fre kounye a, m di w sa. Wi, ou te di m se, ou te gen kòb ki sesi, ki sela. Oh wi, m gen kòb labank. M t ap fè spò lè sa. M konbyen de. Oh. E vre, m la, m la. Ou la, ou la. M la, wi. Sa vle di ou pa gen anyen nan zòn nan menm? Non, m pa gen anyen, m la. M la. Ou chanje vre, mwen. On bagay m te bezwen sètifye, m fin wè l. M ale wi, bòs mwen. M di w sa, m ale. Enben ok. Ok. Bòn chans wi. Dakò, mèsi. Oh, ou vin bèl wi. Mèsi anpil. Pase m de pou wè, figi yo make ti vòlè. Ret la tonton, eskize wi. Kòm lè w nan kont avè m. Tankou cheve tchang tchang sa m wè a, li konn ou? E sa, m sonje. Bagay kòmsi ti fi m nan t ap pase anlè lè sa m te di Quincy pa soti, m te jwenn li kòmsi l te bezwen sou eta l, bon kounye a l on ti jan men kounye a m wè l ap sanble cheve, fè makak ni an wa. M raple m, m raple m m te rekonèt li wi. Ou menm ankò? Mete ti gason sanwont, sa w vle di la? Bonswa. Ou gen zanmi w nan lakou sa? Ah ah. E pa e diskisyon y ap fè, sa k pase yo la? Li sou moun twòp. Kèk bon kalòt pou Quincy ba li. Ah ah. Men zen. Enben mesye Ado pa la? Mwen menm ankò menm wi, ki bagay w ap vin pale m mwen menm ankò a? Ou manje lajan m, kounya ou fè m depanse tout kòb sa. Woy fè bak, fè bak, kòman w ap avanse sou mwen konsa? Kiyès w ap pouse a? M envesti tout kòb sa nan ou, kouzon lè pran kòb mwen, l achte telefòn, l achte rad, l achte tout bagay, li fè m konnen wi. Krake zo e ou menm ki wa krake zo, konplo wa krake zo fè a, e li konnen, m pa bezwen konnen. Dayè jodi a m pa vin nan pil pale anpil avè w. Ou avanse sou mwen twòp. W ap pouse m? Depi sou figi nèg sa mwen kwè la, li make vòlè wi. Ti vòlè! Men men m di w sa, e pa bliye m ap fout ba w. M di w fwote djòl ou atè, pa mete pye w devan pòt lakay mwen, m di w sa. Ti chen! Bon kounya apa ton apa ton apa mi fou lap mache tire wòch sou moun men kounya l sot kenbe m nan kòlèt li ra tounen bon m pa ka pa al lakay li sa sa kouzin mwen m fè kòb ak. Wè la, m pral fè yon kòb a 13 fran. Ay kòb ki rele kòb. 50 50. An yo bay 13 fran touye granmoun nan li pa touye l. E, m panse zonbi granmoun nan k ap pale. Lè m al gade li vin. E pou sa, e sa k fè bon ti pyès mouri an? Granmoun nan k al touye bon ti pyès. A, lè bon ti pyès ap mouri l di granmoun nan. Ou pouse m? Mwen renmen de prèv m vini dayè m pa bezwen konn sa w ap di la. Prèv kisa? Yo di m gen yon nan men. M gen rapò avè w? Ki rapò m gen ansanm avè w? Dayè paske pou literati sa a m p ap pran l nan men w e de prèv mwen m vini mwen menm. Prèv kisa? Sa k rele prèv la? E madanm mwen ye kounya a dayè. Retire mo sa nan dyòl ou, madanm ou. Gad jan misye frekan. Ou ban m kalòt. Ou sou moun anpil wi, kiyès ki madanm ou an? Ou ban m kalòt. Wi m ba w, sou mwen se pa fout ou dezyèm ankò. Ou frekan anpil. Ey, wè m garanti w sa. La, m pral fè 13 pran mache SS. Tout sa m di l fò l asepte. Pase la m pral chèf li. Si l pa dakò tout sa m vle yo, m ap di jeneral la sa. E fòk m pi fre pase l, fòk mwen gen grad pase l. Gèt! 13 pran pa touye granmoun nan. Manti, manti. Jan 13 pran t ap ouvè bouda l la. Mwen ta nan rèv mwen oubyen reyalite? Bon m al nan baz. Kiyès moun ki madanm ou an? Ou sou moun anpil wi. Ou banm kalòt dèdè lajanm nan. Map fout ou yon dezyèm ankò. Sak pase w? Sak pase w la? Map ka fout ou plizyè souflèt la wi. Mwen si m garanti w sa, m pito al kay dyab oubyen m antre nan gang pou kòb mwen an wi. Wap antre nan dyab pou afè kòb ou pa byen konnen sa e biznis pa w. Ret la menn ap plede tire menn pou granmesi menn. Epi tou Jimmy ki pa ka dezyèm chèf non baz menn poul kite tout tenten sa yo ap fèt non menn. Mesye, mesye sak gen la? Jimmy ki m salye w. Al konsa wap vin moute sou moun tankou fanm ou Yo, fout ou ajenou. Salye dezyèm bòs la byen rapid. Kote w menm? Avèm, avèm wap vin. Fout ou ajenou. Wè li fè kalòt la. Li fout fè kalòt la pran m. Li fout fè kalòt la pran m. Salye dezyèm bòs la. Respekte moun. Misye sou moun moun w ap Fin envesti kòb mwen nan ou kounya. E ou menm madanm sa, e foli sou moun ou gen? E kòb mwen depoze, e lage m ou menm. Ey, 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 ou wè si w pa vle kraze figi fi sa la? Ey, e kòb mwen k deyò. De kisa w ap vin pale la? E kòb mwen k deyò, wi. E kòb mwen k deyò, wi. Ey, dèyè do kòb mwen an. E ou menm, foli sou moun ou gen? E foli sou moun ou gen? M ka remèt ou kalòt la m sot pran la, wi. Lè w pran kalòt, ou mouri. Ou mouri. Ey, pa chache m pran nan gagann la. Ey, sa m pa konprann, sa k pase la? Ey, se li m bezwen la. Kiyès ou te bay sere e 13 plon lan pou ou? M ap pale bay. Lè w konn pral nan vòlè a 13 plon lan, ou konn wè figi graj, ou konn wè nèg sa yo konn avè w menn. Ban m di w, ou wè 13 plon? M sot di sa, nou tout ap fè bagay nou. Si lè 13 plon t ap fè afè li te mete m okouran, m t ap di w men kot 13 plon ye wi. Bon Jimmy ki t ap di w men kot 13 plon ye wi. Bon n ap jere tout afè n an sekrè, on ti gwoup ap jere afè l, on ti gwoup ap jere afè l. Mache vòlè bagay, moun fouye ti malere nan katye a epi sou kont jeneral la. Ou pa wè tèt ou k pi sanble a vòlè? Epi m p ap pale avè w, bòs Jimmy King. Èske ou ka ban m enfòmasyon kot 13 plon ye? Paske m bezwen misye anpil anpil la. Jimmy King sipoze fout on lòt kalòt wi. Ban m di w on bagay, sa pou fè 13 plon menm? Ah bòs la, on bagay n ap pale, men depi 13 plon pa la m prèske, bagay sa p ap ka pale. Sèl mwen menm a 13 plon k konn di l la. Sa k gen? Nou gen dil n ap fè a de? Nou gen dil n ap fè a de? Epi nou menm menm nou pa ka fè dil epi nou menm n ap fè dil a de, e pa vre? Bòs la pa bay otorizasyon pou moun fè dil a de. Epi w ap mande pou 13 plon, ou pa ka di sa w ap di 13 plon. Oh. Enben, e sèl 13 plon, ou pa konn lè m ap pale a 13 plon nan zòrèy? Ban m di w, e ti klan pa w vin fè nan baz la la oubyen w anndan yon baz? Ok. Mesye. Y ap jere ti klan pa yo a de. Tande, tande, tande. Yo, sa pou fè 13 plon an? Wi, wi, bòs la. M te gon mennaj. Avè, e pa mennaj non, m di w. Bro, se pa zuzu m di w pou fè non, menn. Pale byen, wi. Bay bagay la byen. On ti fi k te renmen 13 plon, m fè 13 plon renmen avèk ti fi a, men misye te di l ap achte yon tenis mwen. Depi avan yè, wi. Kounya la, m ap nan bouda misye la, si l pa achte tenis la. L ap achte tenis pou ou? Bon, sa pa bay tout moun kòb pou l achte tenis? Non, e pa kòb pa m. Nan achte tenis, li pral fè klan, l ap pran l met anndan l. Pran, pran, non, monchè. Lè bòs la t ap separe kòb lan, ou pa t gen kòb nan men w? M te gen kòb, men si w gen 10 tenis, w achte yon lòt, sa fè 11 wi, bòs la. Sa vle di, e, si w gen 11 tenis, ou gen plis. On ti fanm m di w m ba li, li te di m l t ap achte yon tenis pou mwen, sa vle di mwen m bezwen kòb la la. Ba li! E, ou wè m pa nan langèt avè nou. Tonnè boule m, m ap manje ou menm a tout kouzen w lan pou kòb mwen an. Tonnè boule m, gade pou nou wè. Mwen menm m konn pèdi kòb mwen konsa. Anben gade pou w wè. Ou pa konn kiyès ki Tcheki a, w ap wè. Tenten an gate sanm, map fout sòti sòti nou vin gate sanm la wi menn. E ki bagay kouzen lap vin di la, ki rapò m gen avèk kouzen m te dek manje kòb nan menl. Bagay sa fèm rakonte papam ni wi. Bon kounye a kote w ta pral la tou? Misye pa ka al kot tifi a. Men w konnen, mwen menm prèske, ou konnen ti wòl toutè a m te prèske jere. Kounye a m gen kontwòl tout ledi nan zòn nan. Kounye a la misye di depi m ale kot ti fanm nan pou li pale avè l, l ap achte yon tenis mwen. Sa vle di ou konnen menm si m gen tenis la, lè w gen yon grenn sa fè plis. Jeneral la te okouran de tout sa w ap di yo la? Bagay bandi, bòs la, èske l ka melanje a bagay fanm? Non! Jimmy-K, misye sanble a yon bon trèt wi. Bro. Piga misye gen bagay pa l l ap fè sou nou la nan baz la non menn. Ou mèt lage pye w. Enben ok, fè sa rapid. A fout lage pye w nou gèt marenn ou menn. Atè Johnny w lan. N ap fè ti klan pa nou, n ap vin chache 13 plon fè radòt, lè kounya la lè l pral fè. Johnny w tou a baz. Lè l pral fè gang pa l, lè l pral fè ti klan pa l, l ap pran misye met ladan. Misye gon bagay l ap jere a 13 plon wi mesye. Wè madanm pa nan afè pa tande. Wè menm lè menm lè mwen ti gason tap tap angòj ou la e pa mwen e pa poutèt ou menm m pran l non paske m wè w soumoun yon de lap vin di madanm li. Pa wè m tande madanm. Non men men pou ou m t ale mwen. Pa wè m. Pase m tande diskisyon anba la m pa konn si se pa bat l ap bat. M tande kouzen m tande kouzen m manje kòb li. M pa konn anyen non. Sa l ye la yon ti kabrit ou ye? Yo vann ou. Madanm m pa pale avè w tande paske m pral nan wout mwen. Men zen. Kòm m p ap antre nan afè nou ankò, humm. Men pawòl sa papa w sipoze konnen wi. Kòman yo vann ou an. Gad yon pwoblèm mezanmi. Hey! Chaj. Vin la l pa ka pale. Ou wè depi aprè lanmò bon ti pyès la, Gon tenten kap pase anba anndan baz la m paka konprann nèg sa yo menm. M pral fon chita pale a bòs sa. 13 plon, m pa konprann misye m pa wè misye nan baz. Epi malandren sa li menm nan kounya men l nan koze fanm pou 13 plon. Anben mwen m pral kot bòs la wi. Ou pral kot bòs la? Ah bòs, ou wè pa malandren sa k fè m nève konsa baz. Yo de tout fason n lage pye nou tande menm. Yo nou pral kot bòs la? Ann ale. Yo mesye wè yè lè n fin vire a mesye tonnè boule m nèg yo fon kaka baz nèg yo rale zam sou mwen menm pou yo tire mwen menm. Wap di m la. Se pou nèg yo te fann tèt ou menn. Ansanm nou konn mache. Ebyen ansanm e yon baz menn non baz menn m poste m nan baz mwen m tande nèg yo pral pale pawòl yo pou m deplase menn m chita la menn. Nèg yo pral pale pawòl yo pou m avè w menn. M ansanm avè w, ou wè m ba nèg yo respè pou m deplase pou e pou rete, pou nèg yo te fann tèt ou menn. Patnè lèd la, patnè lèd la, nèg ou wè k pi nwè a. Misye pi soumoun frè. Epi se k fè patnè a manke tire. Ou pa ka panse a nèg la konsa non menn. Èske ou konn misye? Ou konn misye menn? Ah, m pa bezwen konn nèg la non menn. Bon nèg la e kolòn mwen li ye, alye m nèg la ye menn. Yo, sa k bay menm? Sa k bay? Sa k pase menm annapre? Sa k cho menm? Ou pa di m anyen non. Yo, sa w konnen piti? Oh, gade, gade ton apa, gade ton apa. Kouman w ye, kouman w ye ton? Oh, oh. Nan sèvis yo envite m nan bay etid bagay sa yo. Kiyès ki gentan k envite w nan sèvis sa ye Makoul? Yon ti dam ki envite m nan bagay sa menn. Mwen e bagay yo pral pale pa bwè tafya wi. E se sa m konnen. E de bagay sa nèt. Se bwè tafya sèlman ou regle ou menm. E sa yo pral pale, yo pral di moun pa bwè tafya. Se sa k fè m anreta la. Depi a 2 zè yo di m pou m al nan bagay la wi. E 5 è li ye la, pa 5 è? Bon sa, sa, ki bò sa? Li 5 è wi. Sa k pase menm? Bon yo envite w bagay a 2 zè, epi men 5 è. Kote w? Ki bò te ye la menm? M pa konn si l pa gentan fini ton an pa, m pa konn si l pa gentan fini. Te kwè pandan m pral nan sè, m pral nan bagay kòman dirè je, m pa konnen sèvis. M pral nan bagay sèvis yo pral pale bagay labib nan tèt mwen an. An wi, yo rele etid. Satan sou wout mwen. Kòman w jwenn yon satan? Sa k satan menm? M jwenn yon satan. Satan tèlman tante moun. Se An pa mye mwen pou di w. Pandan m pral nan sèvis la satan koze avè m nòmalman. Satan konnen viv vwa. E Makoul, ou fenk sot di m yo envite w nan etid e bagay sèvis bagay. M pa dakò te ka al nan legliz la pou w ap radote, radote bagay kleren. M poko ale! Kote a pa, m ko ale. E men kòman w toujou jwenn satan sou tou a? Pandan m pral, e ale m prale la, pandan m prale m toujou jwenn satan sou wout mwen koze avè m viv vwa, nòmalman. Ou pa konn sa k rele tantasyon an? A, a vle di, e men esplike m, esplike m byen. Kounye a satan kwaze avè m, satan koze avè m. Li di m, e makoul m renmen w. M renmen w bagay sa ou renmen avè m. M panse m te ka fè vi m avè w, a m met pou li. E makoul, ann desann n ap fin pale anba. M met pou. Ou konn kiyès m kwaze avan yè menn, pandan m sot pran yon plezi anlè a a ti madanm mwen. Patnè, patnè a, patnè ou te fè m pa tire a menn. Yo! Mister Zo menn, banm di w yon bagay menn. M pa, yo, genlè w rantre nan baz la menn a yon sèl objektif menn. A vle di menn tout vire tounen menn se fizye fizye menn. Yo, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè kijan m ye? Ou wè depi yon nèg fè kaka sou mwen, m tou fò, m tou fò ranmase l kote w fè l la. M pa dakò nèg fè kaka sou mwen menn. Yo, apa de KTK m te fè w tire papa. Pa pede tire inosan nan lari a tande papa. Depi w wè m tire nèg la li pa inosan. Mwen depi lè misye rantre nan baz menn ou la pede tire moun. Yo bon sa pa dwe konbe zam nan moun non papa. Ou konn wap di la menn. Yo banm di w menn, banm di w menn. Mwen m antre nan baz la. E paske mwen m pa gen anyen menn, m pa gen ase pou m viv ditou menn. A vle di m antre la menn e jeneral la jere m ti afè menn. Men, sa k pase? Ebyen menn ou pa gen anyen, al chache bagay pou aprann menn. Mesye, e mwen k pou di w sa jeneral la fè mwen mesye. Mesye wè, e mande m te konn ap mande nan lari a mesye. Enben, e makoul nan pale pi ba. Non tonton fò m ale kanmenm, fò m ale kanmenm. Menm ke, menm ke, menm ke e nenpòt lè li a fò m ale. Depi w wè moun nan te gentan fin envite w fò w ale. Te mèt dènye lè m ap fon parèt. Men 5 è, e kè 2 zè, èske l la gentan fini a 5 è a la? Enben sèvis depi w tande sèvis bagay, depi w tande etid biblik, lè konsa bagay yo fini e makoul. Bon e makoul menm nan pa, ou pa pran. Bon ti chye premye fwa met ti chemiz li anndan bagay li genlè lè genlè vito ta al legliz wi. Kiyès ki satan menm esplike m. Kounya la m kwaze a satan, satan m pa bon apa wap mande m kiyès ki satan bon m di w satan ou mande m kiyès ki satan ou pa konn satan. Yeah m pap bouke di misye mèsi menn misye fè anpil pou mwen wi menn m konn ap wè moun ap manje menn mwen m anvi manje m pa ka non frè menm dlo m pa konn bwè non. Ou pa engra non. Ah monchè misye fè m mwen monchè. M konnen l piti wi. Men a piti zòn nan li ye monchè, m di w piti zòn nan. Yo piti vin balo. Bon m di w piti zòn nan ou rele l ankò rasta men. Piti zòn nan ou konn wè yo konsa frè men tout yo ye men vin balo men. Sa. Men mwen. Si w fè pase pre nou konsa tchou. Oh bèl bòs. Bon sa yo lari li ye si m deranje w mèt tou di m silvouplè. Ou ta pase distans konsa men ou pase pre nou konsa men. Oh. Enben, enben kounye a genlè tout lari a gen mèt. Kanpe la frè. Rasta m tou bay piti a vag deja wi men. Sa. Li parèt sou fòm on moun, li koze avè m. Kòmsi li parèt moun, li pa moun non, satan nèt wi. Satan le dyab nèt wi. Bon men gen kèk fanm kòmsi ki renmen makoul. Ase gen fanm ki renmen moun pou djòl, djòl santi, djòl e pye santi. Ou ka, m pa kwè, gen kèk fanm kòmsi ki wè ki renmen w wi makoul. Nan ki renmen a fanm te bon m gen morèz mwen pami. Gen morèz mwen la detanzantan map pase men sou li. Detanzantan map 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 santi lanmou avèl. Fanm nan wè w kòmsi li wè w kòmsi li di li renmen w. Li renmen m. Ebyen makoul fò chaka fò ka chache yon moun chache yon moun pou fè vi w tou wi. Mwen menm gen morèz mwen map fè vi m la. Fò ka chache moun pou fè pou fout fè vi w tou wi. Ay ti bonbon m tap manje. Ou pa ka kòmsi ou rete nan yon vye bout kay. Si w endispoze, bon tout lasent jounen, w ap vale kleren, w ap kaka sou, w ap bay. Si w te fout bon fon, on, on. Ta lage piti a pou l ale non men. M pa di w konn piti a men. Yo, yon enfòmasyon m ap mande w men. Ou pa konn sa k ap pase nan zòn nan la? Mwen menm, m pa konnen, ou te mèt m ap mache la, e sèl ti ri sa la m konnen. Yo, dènyeman, dènyeman, e dènyeman, gon patnè k mouri nan liy nan la, ou pa konn kiyès ki tiye l men. On patnè k mouri? Kòman l ye? Kòman l ye? Kòman l ye? Ki bagay kòman l ye? Ki kaka misye ap di m kòman l ye a? Mande w, mande w èske w pa konn kiyès ki tiye misye men? Hein? Ou te ka fout pran moun pou gede w? Nenpòt jan m ye, nenpòt jan m ye, m toujou men mwen fè ti soup mwen, m fè ti soup mwen wi. Tafi a pa ka fè m pa fè soup mwen non. A monchè, M abitye a m panse lè vye satan, m panse kòmsi se yon satan, kòmsi w jwenn sou tou nan vale, nan vale tafya wi. Satan m di w. Ah, monchè deyò m te ye la wi. Kote w te ye la? Antre m ap antre la. Kounya la apa ou pa sispann mache nan zòn nan. Zòn nan menm pa bon non. Zòn nan pa bon men. M toujou. Zòn nan gen vye bandi ladan l wi. M konnen m toujou kayak, kayak, kayak. M te wè l atè a, m pa konn si e dòmi l ap dòmi, si e mouri l mouri. Mwen m te tou pase m ale. Men m pi kwè se yon John Peter konsa ki touye l. Bon w konn kiyès ki touye l epi w ap pale konsa la? John Peter e zanmi w? Zanmi mwen menm, m pa gen zanmi non. Yo, ou ka fè, ou ka fè foto misye mwen menm. M pa gen telefòn non. Ou pa gen telefòn non. Gade piti, ou gen moun avè w men. Mwen piti a e toutè li. Pou kont mwen m ye. Yo, mesye, m konnen nou nan zòn nan e piti nou ye depi n la, mesye, ba nou fè toutè. M pa gen telefòn, si w ap fè m kado yon telefòn w ap ban mwen pou m fè foto a. Ki bò w rete nan liy nan la menm? Anlè a la pi ba, anlè pi ba. Ok. Pa gen pwoblèm. Bon, ou pa konn misye menm. Ou pa ban m telefòn nan? Gon, gen, gen, gen vye bandi nan, fò mè chita tonton, fò mè chita. Non kounya m kou, m kou, kousi kousa, m pa tèlman mache non. Fò chita pou konn si pran swen w, gen vye bandi nan zòn nan la, gon vye bandi k rele Blood New York. Gen, e, gon chèf bandi k rele Stardens. Wi m. Sa e li k chèf Blood New York la. Ok. Pa tèlman mache tou non. Fò chita, moun sa yo ravaj y ap fè. Ebyen m pa tèlman rete non, sou pawòl sa m lage wi. Antoulèka e jan wè m di w la, chache, chache, chache pran ti fanm. Ou pa ka rete konsa. Mwen menm m pa ka tande lè w ap di pran fanm nan, pran fanm. Pran fanm pou m fè kisa? Mwen menm e vye tòg m ye, m te gon ti fanm m t ap pale avè l ki te rele Midji, yon bra pi long, m ap koze avè l, l ap, l ap, l ap kale bouda l sou mwen, l ap fè enteresan, o l gen mennaj. Yo ki bò rete nan liy nan la menm? Anwo anba, anwo. Ki kaka misye ap vini? Anwo anba, sa w di la menm? Anwo anba. Epa misye ap pase moun nan kaka menn. Mwen pa la kote w rete nan ligne nan la menn. Anba anba m rete wi. M mande w kote w rete wap vin di m anwo anba. M mèt ale bèl bòs. Ou deplase la menn. Yo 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 m ba l ou m ba l ou. M ba l ou. Men mwen. Yo. Sa fè misye ankò menn. Ou te wè patnè ki te mouri anba. M te wè patnè a men m tap pase, m wè kò l plen san. M pa konn m pa konn sa l gen, m te tou kouri tounen. Ou pa konn kiyès ki touye l? M konnen l wi, m te kwè. Yo pale vit non menn, kiyès ki touye misye menn? E de respekte si map koze a yon moun ou pa ka di m ou gen mennaj non. Se yon mank de respè, e respè ou pa genyen m wi. On tòg wi. Mwen tòg Si w te bwè tafya m ta di e tafya kap pale. Al nan sèvis la tande. Al nan sèvis la. Ou konnen Quincy konnya si w wè Map pase, sa wap fè pita, map pase wi, map pase wi. E mwen pase, men map fè Quincy kite yon ti manje pou ou. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. E men ale non, gad pou wè non. Si tout fwa di a karansèl Quincy fè, ou mèt fèl kite yon gwo bòl mwen, map manje, map sere ladan pou demen. E men ok. Pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò tonton. E men ok. Pridan pa ret nan lari a non frè mwen. M pap rete map tou antre la. E sèl ou menm rete nan fanmi an kòm pi gran. Wi. Ale, ale. Dakò. Dakò tonton. Pi kwè l rele John Peter. Ou deplase la menn. Ba li non. Yo, piti a pa konn si se nou kap fè vòl an zòn nan. Inosan piti a, m di w piti a inosan li ye menn. Piti a inosan li ye menn. Depi m piti la m konn piti sa yo nan zòn nan ye menn. Kounya la menn, ou ka wè. Yo gen gran fanmi menn, e sak fè yo pa menm jan avè m menn. E mwen ki te pi malere nan zòn nan la wi. Quincy. Jeneral, bonswa wi. Ou anfòm? M anfòm e ou menm? Nou la wi, men se rele w m pa janm jwenn ou. E pa fòt mwen non jeneral. Sa k pase? M panse se anvi ou pa anvi pale avè m. Non, ou wè lè w t ap pale avè m nan telefòn nan, papa m te tande m t ap pale avè w, li sezi telefòn nan nan men m. E sa k fè w pa janm tande m, e sa fè m pa rele w tou. Ok, apre sa tout bagay anfòm pou ou? Tout bagay anfòm men gon kote tout bagay pa tèlman anfòm. Sa k pase? Paske pandan m ap sòti la, gon moun ki sot fè m fache la. Moun fè w fache? Wi. Nan kisa w ye avè l? M pa gen okenn rapò avè l non men jis m on ti gason k ap pede nwi sante m wi. K ap pede domine m men, k ap pede mache lakay mwen. Ou dwe l? Konbyen kòb ou dwe l? Non, m pa dwe l. M pa dwe l. Non. M t ap jere sa pou ou. Non, e pa dwe m dwe l non. M pa konn. Kisa w gen avè l? M pa gen anyen avè l. M pa gen anyen avè l non. Se jis, l ap, li di l renmen m, men mwen m pa renmen l. Kounye a, li sot vin lakay mwen an la, l ap manke m dega. L ap di m konsa, o, kouzen m ap pran kòb nan men l pou mwen, ke m pa menm gen rapò ansanm avè ti gason an. Kounye a li di, o, l ap manje m. Kounye a, w ka wè kèk non inosan wi men misye al bay la wi. John Peter men, yo di John Peter. Lòt frè a m bezwen li papa, fò m jwenn misye men. Ebyen sa n ap fè menm? Yo nou p ap ret la non papa. Yo ann lage nou mesye. Yo ann lage nou. Kote n ap fè la? Ann moute men. Yo ann lage nou. Mesye fò n rantre nan baz wi. Yo a poze n ap gentan jere sa. Fò n rantre nan baz. Ey, yo, m gon bagay m pral jere la, m desann. Ou desann, ann ale men. A m di w m ap vini m wè misye ap ban m bri men. Pwochèn fwa, pwochèn fwa misye vin lakay ou, di l kontwole konbyen kòb kouzen w lan te pran sou tèt ou, w ap peye li. M ap ba w kòb pou peye. Ou serye? Non, m ap di papa m sa, paske papa m sòti. Pa bliye ke m renmen w, pa gen anyen m p ap fè pou ou, Prensi. Se ou k pa mete w nan plas pou konprann mwen. E se si w ava eskize m de premye fwa ke m te rankontre w, jan m te souzestime w. Ok. Ok? Ou vrèman bèl wi. Mèsi. Finalman, m pa e mo m pa jwenn wi, pase m wè ou vrèman bèl. Bote sa m pa ka tann kilè pou l nan men m. Tèt chaje. Ebyen ok. Ou pa di m anyen non, ok kisa m di? Kisa w vle m di w? Ou pa santi ou fè m soufri twòp? Kòman m fè w soufri a? M poko prè pou mennaj. E nou plis tou, e nou plis tou, m pa tèlman renmen jan w ye a. Ou gen pakèt moun avè w, m pa tèlman renmen yo, konpòteman yo pa rive sou mwen. Prensi, ban m di w, pa fè sa. Epi tou, e pa mwen w chanje machin, e sou moto w ye. Machin mwen la, m sou moto aktyèlman, m ap vire nan zòn nan, pase nèg yo nan zòn nan la, m gen pou m desann kote yo. M ap fè ti vire tou piti. E ou, lè ou touve ou fin mache, fò w vin peye pwen an. E si w pa peye pwen, e se ou k ap wè le bèl fanm. Ebyen, manman, se travay la mache, m pa ka pa vin peye pwen an. On nèg ki gen lajan, l ap ban m kòb menm pou m vin peye pwen an, manman. Ebyen, ok, degaje. Fò m peye leson an, non. Manman di konsa m ap vin. Oh, mache konkli, ou mèt kite li. Ou mèt kite li, pa vin ak okenn zekreve sou li la. Ou mèt kite li, mwen menm lè pou m touche, m ap m konn kijan m pral touche, m pral touche an granmoun. M ap peye manman, m ap peye. M ap peye pou ou? Ok. M pa bezwen non. Ok bèl fanm. E afè w regle bèl fanm. Manman lè m vin la mwen menm m pa nan m pa nan m pa nan jenn gason sa non. Wi bèl fanm. M tande de jenn gason. Pa pale. Pa pale? Pa pale. Epi e pa tout bouda ou pale devan vèditè. Bliye m bliye manman. Ou konnen m pa gen moun avè m, se mwen k pou kò m. Si m te gen madanm lè konsa w t ap dèyè moto m nou t ap fè ti vire. Ou pa t ap janm di m si w gen madanm. Quincy, poukisa m t ap ba w, m t ap chache tout bagay sa nan ou? Bon se pawòl tout gason, nou pa janm gen madanm. Ah Quincy. Se pa vre? Non. Bon, alò m gen madanm kounye a wi, ou menm. Bon m pa avè w, m poko renmen, m pa, la m poko non, m pa renmen ansanm avè w. Wi sa, kisa ki koz nou pa renmen? Renmen avè m non, silvouplè. Ebyen ok, m pap tèlman ret nan lari a non, m prale paske. Kòman m ap fè pale avè w ankò? Se pa kanpe m kanpe la m wè w k ap vini. M pa konnen pa fòt mwen non, se fòt papa m. Papa m tèlman son granmoun ki di ansanm avè m, se rezon sa k fè li vini l pran telefòn nan. Li poko janm vle ban mwen l non. Si l kenbe w di, se paske li vle yon bèl avni pou ou, m la pou ou Princy. Ebyen se rezon sa k fè m pap ka renmen ansanm avè w la, paske papa m pa vle m gen mennaj. Menm lè l pa vle w gen mennaj Princy. Alò m panse se yon bon chwa w ap fè pou li. Pou ou menm ou wè l son bon chwa, men li menm li pap konsevwa l menm jan ansanm avè w. Men ban m di w, pa gen anyen w ap vle m pap ka ba ou l non. E se si m ap ba w youn nan bagay ki pi chè wi, ki se lanmou m wi, e lanmou sensè m gen pou ou wi. Gade ti mounda l, gade ale l. Ata pou sa tou, pou sa tou kòmsi pou moun, pou moun ap fè stil, pou e Makoul ap fè stil sou moun tou mesye. Hein? Konnen pou sa moun ta di on fanm di l renmen l pou ta fè stil. Ala kaka. Tankou mwen menm, gade mwen menm. O mwen ki renmen vwazin nan, men m pap demoutre vwazin nan. Ni m sou sak li. Fò l wè se jènjan m ye. E fò vwazin nan mwen menm, fò vwazin nan mete jènjan sou mwen, pou sou li, pou l byen koze avè m mwen menm. E m pap reponn li, fò m fè l soufri anvan. Lè m nan diskisyon la avè l la, m pa nan kaka avè l menm. Poukisa w pa eseye konprann mwen? M konprann ou wi, poukisa w pa konprann mwen tou? M konprann ou. Ou serye? Men wi. Ou wè de moun ap pale kounya w annik rete Quincy vin pale w, kisa m ye pou ou? Men m di mesye a eskize deja. Men m pa zanmi w. Quincy, nan ale, ou mèt vini. Ou serye? Bon m di w li m pa serye. Kòman nou fè soumoun konsa menm? Soumoun ou twouve sa? Wi ou soumoun. Zanmi w? Konnen mwen menm m pa konnen non. Ou pa konnen m Quincy? Wi. Ebyen ale non. Patizan ban m di w yon bagay. Se konsa yo fòme w, pa vre? Kòman sa? Ou jwenn de moun ap pale, ou sèlman di entèl m bezwen w. Men m di w eskize deja. Ki rapò m gen avè w pou w wè m nan lari pou w ap vin pale avè m? Ou pa santi ke w deranje nou? Pandan m pral jwenn yon repons, ou vin detounen repons la. Pa vre kounye a w pral refè m rekòmanse ankò. Repons kisa frè m? Gran frè w? Mennaj mwen. Quincy ann ale. Deplase kot mesye sa a, m bezwen w. Ou pa tande l di w e mennaj li? Non, sa e ti bo sou. Bro, ou genlè pa tande. Li di w sa mennaj li li. Ou pa konprann? Bebe ann pwouve yo nou se mennaj. Se frè w, se frè w.